Hola. Mwen nou pa la wi, m ap vin la anba solèy cho a, m konnen m pa jwenn nou wi. Non, se talè m fèk parèt la, bon, m ap fè yon ti li la bib, m ap fè, m ap li kèk lekti, m ap fè lekti. Kòm. Depi avan yè ou di w ap vin lakay la, m wè m pa wè w. M di bon a, jodi dimanch la fò m vin wè w. Monchè, ou konnen tan an pa si fasil paske ou konnen nou pa ka lage pye Bondye, fò nou jis kenbe pye Bondye toujou. Chak ti nivo. A cheri, tèt mwen lèd, ou te di m ou t ap ban m yon kòb pou m al bay cheve mwen, m wè w pa ban mwen. Non cheri, an moman fò m di w tou mwen pa t gen tan pou m te pase lakay ou pou m te vin kote w. Mwen te gen panse pou m vin kote w men mwen poko gen tan, sa k fè m pa t vin kote w. Mwen di w e plis tou m konnen se pa fòt mwen tou men paske m. Enben m vin lakay ou kanpe chita cheri. Non, m ap, ban m pwoche, ban m pwoche anpè. Mwen p ap rete non, mwen p ap sitèlman twò rete paske mwen pral legliz, m panse ki lè l ye la? Lè legliz la rive cheri fò m di w paske. Li fè 2 zè, bon, m gen pou sa 2 zè, li fè 2 zè 28, m gen pou a 2 zè edmi, m p ap ka rete pale paske. Jodi a fè 3 jou cheri m pa wè w kounya m vin wè w pral legliz. M ka konprann cheri, m pa ka lage pye Bondye, m ka eseye konprann m renmen w, ou renmen m tou, men m pa ka lage pye Bondye cheri, paske Bondye an premyè, paske dèfwa ou ka fè yon bagay bon, ou bay bagay la plis valè ke Bondye e ou ka peye konsekans lan aprè, paske Bondye an premye fò nou met Bondye nan tout sa n ap fè. An premye cheri. Men non, e pa konsa moun renmen a moun non, lè yon moun renmen avèk yon moun, ou sipoze banm tan. Jodi a fè 3 jou ou te vin lakay la, ou menm menm yon bon inèdtan ou pa menm fè, menm bon menm si ap pèdi tan pou mwen konsa, e nan pye Bondye ou prale, ou pral nan pye Bondye. Tout bagay gen lè yo, tout bagay gen tan yo. Ki atire yo. Li gon bagay yo konnen. Gen de sitiyasyon k ap travèse w, ekskize. Gen de moun ou p ap ka di sa. Men, zanmi w lan, l ap pran pèn nan ansanm avè w. L ap pran soufrans nan avè w. Si pou l depanse pou w, l ap depanse pou ou. Si pou l kriye avè w, l ap kriye avè w. Ebyen se konsa Letènèl mete nou kòm zanmi l, li mete nou alèz, li di nou kèlkeswa sa n ap pran kòm desizyon, nou bezwen envite l ladan l. Mentnan frè m avèk sè m yo, il arrive que genyen yon jèn gason, Yon jèn gason ki tankou nou menm konsa ki anndan legliz. Jèn gason sa a, li legliz se vre, men levanjil l ap preche, levanjil la pa janm pèse. Bondye beni w wi. Levanjil la pa janm pèse. Dakò yonn nan bagay labib di nou, nou se sèl. Pou asezone lemonn. Nou se limyè le. te sizyèm. Dòmi, dòmi fin nan la wi. Apa solèy gentan leve mesye. M fin anreta nan travay m al fè yon ti koze. Kouche. M ap achte ji pou kouche. M ap fin anreta la m pral travay la wi. E m pa gen anyen pou m ta kite pou m pa gen kòb. Men m panse e m kite l nan men Bondye, m panse Bondye li va fè pwovizyon pou nou. Men pou pitit la la m pa gen anyen, m pa gen kòb. Men kanmenm m fè m al travay paske m pa ka rete san m pa travay. M espere ke Bondye li va fè pwovizyon pou nou. Bondye va pran swen nou pandan ke mwen mwen pa la. Ok cheri. Amen. Bèl pitit la fini. Pa gen pwoblèm, yon ti bagay la m ap fè pou timoun yo, yon ti diri blan m ap fè pou yo. Jiskaske yo leve a manje, pa gen pwoblèm, nou va degaje nou. Bondye konnen l ap pran swen nou. Ebyen nou reziye nou cheri paske ou konnen maryaj gen tout sa yo ladann maryaj gen bon gen pa bon ladann lè nou jwenn bon an fòk nou aksepte lè nou jwenn pa bon an tou fò nou aksepte mwen renmen w anpil cheri. Mwen renmen w tou. Ok I love you. Ok. Sa nèg sa panse l ye la? Li pran m mete m nan kay pou m fè manje ba li, pou m lave rad li. Hey! Tèt chaje, antoulèka ban m al fè yon ti chita. Ou mare telefòn. Ou wè Ramon poko vini? Papa al travay li poko vini toujou. Genlè panse se bòn li vin isi a la. Oh, apa baryè a ouvè. Love! Love! M wè baryè a ouvè, m antre wi. Antre non madanm. Ah, chita, chita, chita. M pa konn kòman baryè sa ouvè menm. Oh, sa regle menm. Hey! Gade yon fanm m pa janm wè. M la pitit. Anben ann ale non, ann antre. Ou bèl wi. E vre? Ann ale. Ou vit, ou pa wè tèt mwen lèd, lè tèt mwen lèd la ou di tèt mwen pa lèd. Tèt ou pa gaye pitit, ou byen bèl. Ou pa wè vye mouche a m soti lòt bò a la pou l vin ban mwen, pou l ban mwen kòb pou m al ranje cheve m, pou m al baye cheve m. Ou kwè mouche a Li fè m konnen e legliz li prale. Pou ki ke legliz li prale? Moun sa yo pa janm ap pran pòz yo avèk legliz yo a. M la pou m wè yo. Legliz sou pon. Oh, gade yon moun ki marye nan legliz. Kounye a e pa echèl. Sa depan se pitit. Ah, mete m tankou paske m se levanjil. M marye nan legliz. Wi. Mete m tankou ti granmoun. Esen. Nèg sa t ap ri m. M pa nan sen avèk yo. Ou wè kisa l fè la? Sa vle di mete m anndan kay, li pa janm sòti avè m sou pawòl legliz. Maten legliz, a midi legliz, tout kote legliz. Kote l al nan legliz? Non, di ke l al nan biznis li a. M pa wè l menm manje m pa fè kite la pou li. Se mwen m grangou te menm. Yo gentan plen vant ou la. Lontan! M ta pot grangou pou li. M fin fè manje m bay pitit mwen, m manje epi m tou lave tout asyèt. Pa fè sa non, ou wè, ban m bon ti konsèy. Pa fè sa non. Ou wè, lè mesye sa t ap marye ansanm avè w, sa m wè mesye sa fè nan maryaj sa, pil bagay m wè l fè, epi tou gade yon bèl kay li lwe mete w, gade bèl bagay, gade gwosè l bèl. M konprann sa w di m yo, m konprann sa w di m yo, men li menm jan l fonksyone a, se pa fòt mwen non, se pa mwen ki ta aji konsa, se jan l fonksyone a. Sèlman anndan kay li kite m. Wi, li kite w la vre, li kite w, gade, gade, gade yon bèl chanpay. M pa kwè e pa pou fèt ou m te fè w kado chanpay sa. Ah, pitit, mwen ta pè non, mwen m pa ka wè l mwen, m pa pral regle anyen mwen. Ou pa ka wè l? M pa ka wè l, m pa ka wè l, m pa ka wè l. Ey, ou pa pran nouvèl lòt granmoun nan, granmoun ki kouche tout lasent jounen. E levanjil. Mezanmi pitit, apa levanjil la vin fè moun yo vin anraje nèt. Fin vye granmoun, chak yo di Jezi ap vini, Jezi ap vini, pa janm wè Jezi. M gen enpresyon ke i gen nèg la nan men, nèg la menm travay m pa kwè l ap travay. Gade pou wè pitit, bagay yo paka mache pou mwen. M pral kot m tande legliz, legliz, m pral gate sa nèt. Hein, sa w pral fè la? M pral, oh, an, jan w ap mache, mari w gen biznis, tout bagay w ap byen fèt. E pa vre? Kounya la mwen pou m ret atè a konsa ap pase mizè? Ah men sa e pwoblèm pa w, mwen m gen dwa e chans pa m Bondye fè m. Mwen gade m gon bon nèg nan men m. Konn tande bon nèg, m gon bon nèg nan men m. Men pwoblèm li gen, li pap sòti avè m, sèlman kite m anndan kay, sèlman legliz li se se pwoblèm sa m gen pwoblèm sa. Non cheri, m pa. W ap rele lòt nèg sou epi tou. Non, si se pou lòt nèg, m pa gen lòt nèg sou li men m pa ka wè l. Ban m di w yon bagay, ou pa pa ka wè l. Tande pou wè. Se pran tèt nèg la, fè yo fè paspò pou ou, voye w pati, voye w al viv nan lòt peyi byen vit. Kòman w panse m ka pran tèt li la ankò? Gade pitit, men lide m fè, m fè lide m al Ayiti, m al pran yon beny pou m mete sou mwen, oubyen pou m fè nèg la mete yon pwen sou li, mete yon bagay sou li. Jan Ayiti cho la. Ki bagay Ayiti cho? Sa m fè pou Ayiti cho a mwen menm? On bandi m ye? Bal ap kouri mwen, m a kouri anba bal yo, m a plake kò m atè. E si youn tonbe nan tèt ou? Mèt la! Non, se pa la. Mèt la! Gade pran san nèg la ka travay menn. Sot nan peyi nou genlè konn lè vin isi a la. Epi mache nan anmède madanm moun. Fè vit al nan lòt ankò. A pap sifi. Fè vit. Goal. Gade kòman bòs la pale avè m mesye. Nan lavi, fò w reziye w, menm si w ap soufri, men se yon jou kanmenm Bondye gen pou l retire. Bòs la di yo mesye ap pale lèd ansanm avè m. Mwen sot nan peyi m e travay m vin travay wi m vin travay. Men sa. Ey, w ap bougonnen kisa w ap di? Se manman m ap jwe fè m konnen. Zanmi e mèt la p ap tann wi. Non bòs la m p ap jwe men m ap travay. Zanmi se mèt la m ap tann e ajoute tou yo pa gen dwa depale. Oh mezanmi. Si w pa ka travay m ap kanpe m pran lòt. Mezi. Kòm nan lavi a yon jou yon jou. Zanmi ou pale twòp. Gade gen yon jou. Ou pale twòp zanmi. Ou pale twòp. M pa gen pwoblèm. Se bat pou bat ou retire kò nan sa w ye a. Men ma ou vini mwen m ale. Ben ale non madanm nan wi. Kòman w ye la frè Byen Mwen la wi. Baby. Chéri. Kòman w ye la? M anfòm. Chouchou. Baby kòman w ye chéri? Hein? Sa w genyen? Sa w fè menm? M pa fè l anyen non. Anpil fache? M konnen kòman pitit sa ye. Oh. Kale a ki genlè pa en chaj. Li sanble grangou, li sanble pa manje jodi an. Li pa men l pa manje, kiyès ki ta pral fè manje la? Ou pa fè manje pou li chouchou? Kote m gen tan m pral fè manje pou li? Ah monchè, ah monchè baby, pa fè bagay konsa. Ou pa kite timoun nan grangou chouchou. Anben pou m bon pou pitit la. Sa vle di tout jounen pou m ap fè manje, lave, pase, sa se pou sa se menm ou te marye avè m? Kounya la cheri ou pa fè manje kite mwen tou? Kòman pou m fè manje kite pou a? E bon nou m ye? Hey! Tèt chaje. Ou suiv yon sèl bagay, biznis legliz, biznis legliz. Jodi gwo dimanch, ou pa ka di m cheri ann fè yon ti sòti, ann al nan pisin, oswa ann al yon lòt kote, ann al pran ti relax, fòk se manje pou m ap kwit. Men cheri fò w eseye konprann mwen menm. Kisa m pral konprann ou la a? Hein? Si m ap travay, lè m an konje, lè m lib cheri, m pa. Ni lè w lib, ni lè w pa lib, tout se kou w pa lib la e legliz w ale. Depi w pa lib e legliz w ale. E sa se vrèman w regle isi a la. Aprè sa w pa regle anyen isi a la. Antouka chache yon bòn pou ki fè manje pou mwen sou pitit ou konn m pap ka rann ou sèvis sa isi. M pap ka rann ou sèvis sa e pa pou sa m te marye avè w. Ki lè tounen m fin vye granmoun gade eta m hein gade eta m men zong mwen tout bagay sa epi kounya la wap vin di m konsa pou m konprann ou kòman m pral konprann ou la. Cheri konsa w pa reyaji ansanm avèm. Gade ou konn sak pase m pa bòn ou pou chache bòn pou met nan kay ou a pou pran swen pitit ou a.